lè m tounen. Nou tande? Si gon bagay m ka fè pou nou, lè m tounen, lè nou kwaze ankò. Nou p ap wè w ankò, nou pral wè w fè m ti, nou p ap janm wè w ankò, nou sèl si telefòn nou, n ap wè w. Non men, m ka kite nimewo telefòn mwen. Non, depi w ale, m ap plake l, nou ka mache, nou Rete. Avè w. Plake menm. Non, ou menm w ap pale pou m pran sè w la? Wi, m ap pale pou pran l. M vle pou pran l, pou l ka vin. Men tande, si se jimèl nou ye, poukisa nou oblije separe? Non, paske m gentan gen pitit, m konnen w p ap ka pran m. M gen pitit. Kè sa fè m mal anpil, paske m konn wè l ap jwe a pitit mwen an. Konsa m renmen l anpil. Menm si m ap gen kè pou m kite l ale paske m renmen l anpil, anpil, anpil. Li mèt ale, m konnen demen Kettia Ayiti m gon bagay demen ak tout fanmi m. Nan dosye a. Wi se vre,